Mache la pa pou peyi a. Mwen mache la pa Vwala, zanmi entènot Zoom Haïti News yo. Menm polisye, m gen pèsonaj sa sèlman, menm polisye. Sa deja, kèlkeswa polisye a, se direktè a pou voye lis non polisye a ban mwen. Ok? Vwala, zanmi entènot Zoom Haïti News yo. Komisè Muscadin, delege depatmantal la, tout prezan nan biwo imigrasyon. Kontinye pataje, pataje, pataje live la. Pataje, pataje. Komisè Muscadin li menm li prezan maten an nan biwo imigrasyon. E se otorite depatmantal yo menm ki anonse ke yo pral bay kat la. Se la. Kontinye pataje, hein. Kat ki pral kòmanse distribiye. Se kat ki pral kòmanse distribiye. Vwala. Vwala, kat yo pral kòmanse distribiye. Zoom Haïti News, li menm ki kat yo ki kòmanse ap distribiye. Komisè gouvènman jiridiksyon Miragwàn nan, Ernest Muscadin, kontinye pataje, hein. Otorite yo ki mete tèt yo ansanm, mete tèt yo ansanm pou pèmèt popilasyon an, li menm li jwenn kat. Vwala. Vwala, kat yo k ap distribiye. Kat yo ki ap distribiye la. Kontinye pataje. Kat yo k ap distribiye. Gen moun ki te jis dèyè tou wi. Non, n ap tounen nan bò sa. N ap tounen. Wi, paske gen moun de. Kontinye pataje, pataje. N ap vini, n ap vini. K ap bay kat. Kounya gen travay. Kat yo k ap distribiye, kontinye pataje, pataje. Mèsi a tout zanmi ki anba live la. Se kat yo k ap distribiye la. Vwala. Non, e pa pou minit nan, sa vle di nou ka dosye pou nou. Komisè nimewo 1 an pase. Se kat k ap distribiye la, madam, mesye, entènot Zoom Haïti News yo. Mèsi avèk tout zanmi k ap ede nou fè travay la, se pataje live la. Paske Zoom Haïti News li menm, l ap pèmèt ou viv an dirèk, komisè k ap kat k ap distribiye. E sou 40 pou nou bloke, wi. E sou 40 nou ta dwe bloke, wi. E sou 40 nou ta dwe bloke la, wi. Byen kanpe la. E sou 40 nou ta dwe bloke. Kontinye pataje. Kontinye pataje. Pataje, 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 pataje. Pataje, pataje live la. Deyò, cheri, deyò. Komisè, komisè, yè swa m tèlman pa bon. Mwen al lopital la, mesye sa fè m nan. Men papa Miska. Papa pèp, men plas li la devan la. Men li, se li, se mesye a. Men li papa pèp. Men papa Miska. M tèlman malad yè swa, mesye komisè, papa pèp. Komisè, komisè. M pa malad, e lopital mwen sòti la. Men papa Miska. Men papa Miska. Kat yo k ap distribiye. Mèsi avèk tout zanmi. Men papa la. Wi, wi. Wi, wi. E sa l ye. Komisè la ki prezan. Komisè la ki prezan nan distribiye kat, komisè Jean Ernest Muscadin, komisè Guy Mondelus ki prezan la. Mèsi. Delege depatmantal la, Morel Espérance Bérard, tout otorite yo nèt prezan. Mèsi a tout zanmi k ap pataje live Zone Haïti News lan. Kontinye, kontinye pataje, kontinye pataje, kontinye pataje etwal a ekip Zone Haïti News lan. Se ankouraje travay ekip la. Mèsi avèk tout zanmi ki ap swiv nou. Sa fè nou anpil plezi. Kontinye, kontinye pataje, pataje, like, like, like videyo Zone Haïti News. Se ankouraje ekip la. Se ankouraje. Papa lavi, papa lavi, papa lavi, men mwen wi mesye komisè, men mwen wi. Komisè, m te malad yè swa, m al lopital e kounya m vin la. Mwen pral di sa. Tande bon komisè, bon men papa Miska. Papa, men papa. E sa yo ta bay jodi a? Komisè, kat yo fin distribiye la dimanch. Dimanch. Komisè. Komisè. Komisè, nou wè jodi a se ou menm ki prezan k ap distribiye kat. Di nou poukisa desizyon sa a? Gen yon lòt desizyon ki pran. Desizyon an pran, se ke se pakè a dezòmè k ap bay kat la. Yon fason pou nou kapab pran responsabilite nou, si sa mal pase, pou nou konnen ki jan l fè mal pase. Donk, mwen anchaje, lè m pa bay kat la, se komisè ki ap bay li. La kesyon de distribiye ap bay kat la, dezòmè bagay sa fini. Kat la dwe al jwenn dirèkteman popilasyon. Si gen 150 kat, alarigè m di nèg yo, yo ka pran 10 kat ladan l pou ti fanmi yo, ti zanmi yo. Nèg yo presire direktè imigrasyon an, chak jou, yon seri de otorite ap voye 10, 15, 20 moun ba li. Donk misye pa gen de chwa, oblije koube avèk nèg yo, paske nèg yo swadizan di yo fò nan politik la. Alòske nou menm, lè kat yo nan men nou, di nèg yo lè yo bezwen kat la, y a vin pran l nan men nou. Lapolis pap nan kesyon distribiye kat ankò? E lapolis pa janm te ladan l. Sa k pase? Lapolis pa janm te ladan l, lapolis te la pou l garanti perimèt sekirite a. Ok, lapolis pa janm te nan distribiye kat. Men, komisè, kòman envitasyon ye pou jodi a la? E maten an la, nan kèlke zè ankò, nan kèlke minit ankò, direktè a ap gen pou l prezante. Ok? L ap gen pou l prezante, se evidan, fòk li parèt. Men èske prezans ou nan pakè a la pa fè pou moun k ap tande, k ap gade la, di ke gon antant ki ta jwenn antre ou menm avèk direktè a? Depi yè swa, direktè a te voye 154 ban nou pou n te vin distribiye maten an, ki se youn nan premye pwoblèm nan kesyon imigrasyon an. Ou va. Imajine w gen 600 kat ki bay, ou an senkyèm nan liy nan, ou pa jwenn kat. Maten an la, nou gentan bay deja 100 kat, men rès kat yo nan pòch mwen. Donk nou kenbe l, sa se pou nou. Petèt nou ka bay fanm ansent, moun ki andikape, kokobe, mwayen nan rès kat sa yo n ap bay yo. E tout moun sa yo ap pase maten an. Èske direktè ap toujou prezante nan biwo? Wi, l ap prezante maten an. A ki lè? L ap prezante a 10 è. Nou konnen te gen yon sitiyasyon ki te pase yè nan imigrasyon kote genyen plizyè anplwaye yo menm ki ap pwoteste pa rapò avèk youn ladan yo ki te viktim, ki te viktim. Kòman sa ye komisè? E pakè a deja an branl dèyè tip sa ki te rale zam li ki tire sou tèt anplwaye imigrasyon an. Se tris, se absid. E enfòmasyon ke m genyen se yon anplwaye ONA. Donk pou kèlkeswa rezon an, yon nèg pa ka ap rale zam ou pou ap fè yon nèg menas. E m p ap met manda dèyè misye, misye achte feye moun pou arete misye an pèsòn. E m ap arete l, kèlkeswa jan sa ye. Paske direktè imigrasyon, anplwaye imigrasyon yo, Miragwàn yo, yo pa de moun k ap fè rakèt pou peyi avèk yon nèg. Nèg k ap fè rakèt yo, se otorite a yo k ap pran 10 kat, k ap pran 20 kat. Swa yo di yo bay fanmi yo, oubyen y ap vann kat la yo. Men ou pa gen plent kòm direktè imigrasyon an, kòm nèg k ap vann kat. Ou pa gen plent kòm okenn anplwaye isi a la k ap fè bras, k ap fè dil. Donk, si yon moun la, ou vin la, ou bezwen rantre, ou pa ka rantre, anplwaye yo bloke w, se pa anplwaye yo bloke w, se lapolis ki bloke w, se lajistis ki bloke w. Ou pa ka tann lè anplwaye a sot deyò pou w ap rale zam sou li pou w ap ba l presyon. Donk se lapolis ki konn fè sa? Non, se pa lapolis. Se pa lapolis, nèg ki rale zam ki tire sou tèt anplwaye a, se yon anplwaye ONA li ye. Donk fòk misye di m kote l jwenn zam sa, fò l di m kiyès ki ba l zam sa. Men komisè depi yè, depi yè, èske. Menm si se sekirite la, se sekirite ONA, men pa sekirite lari a. Èske w ap ka arete l, komisè? Èske w ap ka arete l? Pa pale pawòl sa pou mwen. Kòman? Pa pale pawòl m pa ka arete a. Ki m fè pa ka arete l? Men depi yè, depi yè sa fin pase, komisè. Non men, non men fò l arete men. Poukisa w pa met yon manda lapolis? Men ou di mwen, m ba l ou. Nèg la gen dwa pa arete, men fò l al, fò l al jwenn yon antant avèk moun ke l te rale zam sou li a. Poukisa w pa di lapolis pou te arete l pito? Isi, yon nèg ki gen zam nan men l, k ap bay presyon, k ap tire sou tèt moun, menm si w jwenn antant ak moun nan, fòk pakè a arete w. Poukisa w pa di e lapolis ki arete l, ou di se a men pa w ou vle arete l menm? Paske se mwen ki vle arete l, paske nèg ki gen zam yo, e mwen ki chwazi al arete yo. Paske mwen renmen lè se mwen k al arete yo, pou m ka fè afwontman. Sa k afwontman? M pa janm konnen, nèg la gen zam nan men l wi. Bon, si m voye lapolis la, y a tou voye l se sou kont mwen. Si l pa ta deside kite w arete l, sa k ka pase? M ap arete l, ki lè m pa ka arete l la? Non, men l gen zam, komisè. A? Ou gen dwa pa ka arete l. Li ka toujou genyen l pou l ba moun presyon nan lari a. Men komisè gouvènman an parèt. Li mande w pou w depoze zam, w a depoze zam nan e si w vle. Ou pa oblije depoze l. E si w vle depoze l, w a depoze l. Ou la pou jiski lè? E mwen la jiska 4 è jodi a. E si w pa ta la, kiyès ki ka kenbe pou ou, pou ki ta fè? M ap gen komisè Guy k ap ranplase m. M ap gen delege depatmantal la ki kanpe la, ki di n ap pran relèv kote ke li p ap nan zanmitay, li p ap nan vagabondaj. E m swete delege a pran responsablite l nan sa k ap fèt la. La kesyon 10 pou nèg yo, 0 pou pèp la, m di fòk li fini. Si ta gen yon deriv kounye a la, ou menm w ap pran responsablite w nèt? Si gen lapolis, pou gen pwoblèm, fòk kat la mal bay. Men si kat la byen bay, tout moun jwenn kat, ki pwoblèm ou panse k ap genyen? Kat la byen bay, tout moun jwenn kat, ki pwoblèm ou panse k ap genyen kounye a? Di m. Se paske kat la mal bay, wi. Se paske nèg yo fè dil ak kat la, popilasyon an pa jwenn kat la ke yo fache. Men depi moun yo gen kat nan men yo, sa k pase ki pwoblèm ki genyen? Apa tout moun la, y ap vake a okipasyon yo, moun ki gen kat nan men yo kounye a la, yo ka al manje, yo ka al bwè. Kijan w pral rezoud oke a kounye a la, ou e poutèt sa ou rele? Kesyon oke a deja rezoud, paske direktè a te gentan antann li ak moun yo, tout moun ki te gen oke a yo, li mete sou yo. Men gen moun ki pa t la tou, ki gen oke, ki pa. Moun ki pa t la yo, ki gen oke yo, yo prale kot direktè a, si yo vle m ap ba yo viza pou yo al nan kare direktè a, pou direktè a met oke sou yo. Paske yo pa ka fin pran lajan moun nan men moun yo, lè fini pou y ap di oke sa a pa bon ankò. Vwala, ok. Mèsi. Mèsi anpil, komisè. Vwala, entènot Zoom Haiti News yo, nou live nan pakè de Miragwàn. Nou t ap fè yon ti pale avèk komisè Jean Ernest. An nou kontinye, n ap kontinye swiv otorite yo, yo menm ki genyen prezans delege depatmantal lan. Gérard genyen otorite yo menm. Ap fè ti pale ak delege a. Donk, lè w ap fè bagay yo, rele nou, rele nou, nou vini. Mèsi avèk tout zanmi ki ap swiv nou. Zoom Haiti News li menm ki. Komisè la li menm ki ap kite espas la. Komisè Muscadin ki fin bay kat. Mèsi. Kontinye pataje live Zoom Haiti News. Non, e pa vre, e pa vre. Mèsi. Mèsi, mèsi. Avèk Mèsi avèk Kenny Wilkins. Mèsi avèk Zokila. Bon, e moun sa yo antre anndan avè yo la? La nou nan biwo imigrasyon an. Nou sot fè ti pale avèk komisè Jean Ernest Muscadin. Ti madam, mesye, jodi a, genyen mwens moun ki vini fè paspò. Mèsi avèk tout zanmi Chili yo, Zokila depi Chili, sa fè nou anpil plezi. Mèsi avèk Dukens. Sa fè nou anpil plezi. Mèsi avèk tout zanmi k ap swiv nou. Zoom Haiti News menm k ap pèmèt ke la fòk nou di maten an pa genyen vrèman anpil moun nan biwo imigrasyon. Mèsi avèk zanmi Boston ki ap swiv nou. Komisè Jean Ernest Muscadin li menm ki sot fè ti pale. Mèsi, mèsi avèk tout zanmi k ap Mèsi. Mèsi avèk tout zanmi. Mèsi, mèsi. Mèsi avèk Gilbert Lerisma depi Pòtoprens. Mèsi avèk Derilus depi Brezil. Zanmi yo ki pa janm lage Zoom Haiti News. Kontinye pataje live la. Ou kapab pataje etwal avèk ekip la. Mèsi avèk tout zanmi yo. Vwala. Nou live nan imigrasyon Miragwàn. Wi. Non, tande, tande. Mèsi. Nou di jodi a genyen mwens moun paske te genyen gwo dout pa rapò avèk envitasyon e deklarasyon avoka Fritznel Saint-Louis te fè. Donk sa ki fè jodi a pa genyen vrèman anpil moun ki prezan nan lakou a, men genyen 104 ki deja distribiye e se komisè Jean Ernest Muscadin avèk delege depatmantal Nip lan Morel Espérance Bérard, komisè Guy Mondelus, se otorite sa yo ki t ap distribiye kat yo. Kat sa yo gentan fin distribiye, biwo a li menm ki pral genyen pou kòmanse fonksyone talè konsa. Dimanche. Atann yo kòmanse, yo etenn telefòn nan.